Vous e pè e gras Senyè a avèk ou. Mwen salye w dans le nom précieux de Jésus-Christ. E yon ti videyo m ap fè ki p ap twò long pase sa. Ben, se jis pou m kapab di w ke pawòl sa yo ke apot Pòl rapòte nan Philippiens 2, le verset 5, kote l ap di, Ayez en vous-même les sentiments qui étaient en Jésus-Christ, lequel et qui était Dieu, mais qui s'est humilié, qui s'est descendu, qui s'est donné lui-même en rançon. Et Christ Jésus, qui lui-même, en tant que roi des rois, ki te aksepte vin imilye l, desann li pou mwen menm avèk ou te kapab genyen yon elevasyon pou pèmèt ke nou menm nou kapab gen aksè a la vi etènèl, pou pèmèt ke mwen menm avèk ou gen aksè o wayòm di sali. Ebyen, e maten an, le Senyè ap raple w ke ou dwe genyen le santiman ke Jezikri li menm li te genyen, e kote ke li menm antanke Wa dè Wa, li te aksepte e admèt imilye l. E sa vin fè m pa konprann ke anpil fwa, e nou aple a être humilié par les autres. E m pa di ke nou dwe fè kòm, kòman m te ka di sa, e m p ap envite w pou ale jwenn moun imilye w, m p ap envite w pou al jwenn moun e pisote a w, pase w anba pye yo. Men, sa m vle di w e m vle fè w konprann jodi sila, se ke si Jezi li menm, si Jezi li menm, kòm Wa dè Wa, kòm Senyè dè Senyè la, li te aksepte vin fè l òm, li te vin pran fòm mwen menm avèk ou, pou nou te kapab non sèlman jwenn padon nan men Papa a pou peche, dezobeyisans ke nou te genyen, ki te mete yon separasyon antre nou avèk le Pè, ebyen, nou menm, a pli fòt rezon, nou menm ke Kris fè gras, a pli fòt rezon ke nou menm ke Kris fè gras, pou nou pa imilye nou sou la pwisant men de Dye. Nou bezwen imilye nou, paske nan Jak 5, mwen kwè, nan Jak, apot Pòl ap di ke Dieu résiste aux orgueilleux, mais il fait grâce aux humbles. Ebyen, sa pouse m a konprann ke mwen menm avèk ou, pou nou kapab elve an dignite, nou bezwen premyèman rabese nou, nou bezwen premyèman imilye nou par devant le trône, par devant le Dieu tout-puissant, le Dieu créateur. Nou bezwen rekonèt nan lavi nou ke Dieu est le souverain qui règne et domine. Ou konprann? Mwen menm avèk ou, nou bezwen imilye nou sous la puissante main de Dieu, de façon à ce que, au temps fixé, au temps convenable, Dieu li menm l ap releve nou ankò. Mes chers amis bien-aimés et frères et sœurs dans le Seigneur, mwen espere ke pawòl sa yo, yo raple w ke ou bezwen imilye w devan Bondye, ou bezwen raple w ke Kris, ki se le Seigneur des Seigneurs, li te aksepte imilye l pou mwen menm avèk ou te kapab elve an dignite. Pa kite plas nan kè w, nan lavi w pou ògèy, paske lògèy n'est là que pour détruire. L'orgueil ne vient que pour détruire, que pour nous séparer de Dieu. Ok? Nou bezwen imilye nou pou Kris kapab releve nou. Pè gras Senyè a avèk ou. Dieu vous relèvera au temps fixé, au temps convenable. Mais nous devons nous humilier. Nous devons nous humilier. Nous devons nous humilier. Dieu vous bénisse. Shalom, shalom.